Salut tout le monde, c'est pas la même mood, c'est pas la joie et c'est pas la même ambiance que d'habitude. Maintenant, on est dans une situation critique et précaire en Haïti, là où les gens ont peur de sortir et lari Pòtoprens vin dezè, se kòmsi pa gen moun, tout moun pè sòti e yo klwatre lakay yo, y ap viv an vaz klo. Se paske sitiyasyon an trè, trè kritik. Ça va de mal en pis, de 2018 à 2020, manifestasyon, peyi lòk et le pire c'est le kidnapping ki anpeche nou viv kounye a. Se kòmsi nou klwatre, nou pè, nou pè sòti, nou pè sa k ap rive nou, sa k ap rive fanmi nou. Byen an nou, depi nou wè moun nan lari, nou toujou fristre paske nou pa konnen kilè l ap rantre. Paske an Ayiti, on a 24 è tan renouvlab à vivre. Se 24 è fè, tan w fè a, se li menm ou konte. Paske kidnapin nan anraje, gen de seri de jèn konsekan ki ap pèdi vi yo. Suite à Evelyne Sincère qui a perdu sa vie nan kesyon de kidnapin, jèn etidyan ki pèdi lavi l nan kesyon de manifestasyon. Se kòmsi peyi a vin nan yon sitiyasyon prekè ke tout moun se sauve qui peut, menm si w nan lari yon moun ap kidnape w, tout moun ap vire kite w. Paske tout moun se vi yo ke y ap eseye pou yo epanye, byen ke yo pa gen ase fòs vrèman pou yo fè sa, paske yo, nòmalman, nou nan mizè, nou nan yon kesyon de dola k ap monte, k ap desann, byen ke dola a nan yon limit ki desann la, manje yo ankò pi chè, se sa, moun yo vin fokis, nou gen plizyè pwoblèm an menm tan, e kidnapin nan ki fè le pwen. Nou remèsye lapolis pou gwo bout travay ke l ap fè, kote li kòmanse arete dè kidnapè, e gen de moun yo te kidnape tou ki libere, e ou wè yo plis aktif nan lari a, yo nan kesyon sikilasyon, epi y ap fè pòs leswa pou vin bay plis sekirite nan peyi a. Men kèk konsèy ke m ta renmen nou itilize pou nou pwoteje tèt nou, se lè nou lan lari, pa mache piti, eseye toujou prese, pa distrè nan telefòn, e toujou voye lokalizasyon bay moun, on moun ki pwòch nou lè nou lan lari, e pa fè wout dekoupe, toujou mache nan gran wout, pa fè ti wout, kote ki gen fènwa, pou ka pwoteje tèt ou. Si ou nan machin, toujou bay machin ki devan w lan distans pou w ta fè yon lòt mannèv. Epi, lè w nan machin tou, toujou gade retwovizè w pou wè si pa gen moun k ap swiv ou, konsa pou pwoteje lavi w, pou pwoteje lavi moun ou ansanm avè l la. Evite ekspoze nou twòp sou rezo sosyo yo. Evite, bon, pale moun plis de vi pèsonèl nou. Eseye gade yon kèlke choz pou nou, afen ke pou pwoteje tèt ou. Like videyo sa a, pataje li, fè yon fanmi w wè l, fè yon zanmi w wè l, konsa pou nou pwoteje tèt nou mityèlman. Bye! À bientôt!